paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Bonjour mes chers frères et sœurs. Bonjour les amis de la prière matinale. Un grand bonjour à vous tous, kèlkeswa kote w ye maten an. Ebyen, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Nou salye w nan non gran Bondye nou an. Nou salye w maten an e nou deja espere ke w ap pase yon trè bòn jounen paske ou deja konekte avèk prezans Bondye dè le maten. Avan menm ke ou soti deyò, avan menm ke ou te al nan aktivite ou, ebyen, ou fè premyè choz la, ou prezante devan le trône de la grâce pou remèsye le Seigneur de vous avoir protégé et gardé durant la nuit. Nou di Bondye mèsi maten an pou gras opòtinite sa ke li akòde chacun de nous. Un grand bonjour à vous tous. Un grand bonjour à vous tous. Nou espere ke Bondye kontinye beni w, kontinye miltipliye w, kontinye konsève, pwoteje votre famille, vos amis, vos frères et sœurs. Donk se pou nou maten an yon jounen ki espesyal ansanm avèk ou pou nou apwoche devan le trône de la grâce pou nou remèsye le Roi des Rois pou tout sa l fè nan lavi nou. Maten an nou salye chak moun k ap tande nou, kèlkeswa kote w ye maten an, un grand bonjour, une grande salutation à vous tous, une salutation bénie. Nou espere ke ou beni, ou byen gade, ou byen pwoteje. C'est toujours votre ami, votre frère bien-aimé, Pasteur Max Gérard Maxilus. Eh bien, nous sommes là pour prier pour vous, surtout pour les malades. Nous sommes en train d'implorer le Roi des Rois pour tous ceux qui sont malades, kèlkeswa kote w ye maten an. Men nou espere ke Bondye ap beni yo e l ap geri yo. Bonjour à vous tous. Lisons la parole de Dieu. Donk, avan ke nou antre de la prière, nou envite w kapab ekoute e li avèk nou la bonne, la parole de Dieu. Que le Dieu de paix vous bénisse, vous sanctifie, vous garde et vous protège. Bonjour à vous tous. Au nom de Jésus, le psaume 24, à la gloire de Dieu, jusqu'au verset 6. Lisons au nom de Jésus-Christ, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Car il l'a fondée sur les mers et affermi sur les fleuves. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et les cœurs purs, celui qui ne livre pas son âme au mensonge et qui ne jure pas pour tromper, il obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Voilà le partage de la génération qui l'invoque, de ceux qui cherchent ta face de Jacob. Parole du Seigneur. Mes amis de la prière, regardez ce que la parole de Dieu nous a dit ce matin. Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel? Qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Il a répondu, celui qui a les mains innocentes et les cœurs purs. Celui-là ou celui-ci, hein, obtiendra la bénédiction de l'Éternel, la miséricorde du Dieu de son salut. Et si c'est le partage de la génération de ceux qui invoquent l'Éternel, de ceux qui cherchent la face de Dieu. C'est-à-dire toutes les personnes qui sont en train de rechercher le Seigneur, ben nous devons nous examiner pour voir comment est notre vie. Est-ce que réellement nous serons montés, nous serons enlevés? Il a dit, les personnes qui seront enlevées, ce sont des gens, hein, qui ne livrent pas son âme au mensonge, qui a les mains innocentes et les cœurs purs, les cœurs propres, et qui ne pratiquent pas le mensonge, qui ne vivent pas dans le mensonge, dans le péché. Eh ben, la personne comme telle va recevoir la bénédiction de l'Éternel. La présence de Dieu, le secours de l'Éternel sera toujours avec elle, une personne de ce genre. Ce matin, mes chers frères et sœurs, je vous invite à réfléchir sur ces mots, sur ces paroles puissantes. écrit par le serviteur David, inspiré par Dieu. Eh bien, nous devons tous monter, nous devons tous enlever, car la parole de Dieu nous a dit, à un signal donné, à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement et nous, les vivants, nous serons tous enlevés pour être avec lui dans les airs. Ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. C'est-à-dire, nous espérons dans ces mots, dans ces paroles, qu'un jour nous ressusciterons pour être avec Dieu, comme a dit David, et disons, Daniel, chapitre 12, il a dit très bien, dans les derniers jours, il y a beaucoup, tout le monde sera, les gens entiers, l'humanité entière, sa yo ki ta gentan mouri deja, va ressusciter. Il a dit, gen qui va ressusciter pour la honte éternelle, et gen l'autre va ressusciter pour la joie, pour la paix. Ils brilleront dans les cieux comme des étoiles du matin. Mes chers frères et sœurs, ce matin, il est bon de chercher la présence de Dieu, car c'est Dieu qui nous aidera à le suivre, à faire sa volonté, parce que c'est la présence de Dieu, c'est la présence du Saint-Esprit, nous ne pouvons pas suivre la parole de Dieu, nous ne pouvons pas obéir, nous ne pouvons pas faire la volonté de Dieu. Je vous invite ce matin, mes chers frères et sœurs, les amis de la prière qui m'écoutent, il est bon de chercher Dieu, il est bon de nous appuyer sur Dieu, il est bon de faire la volonté de Dieu, il est bon de demander à Dieu son esprit, et que l'Esprit de Dieu soit toujours avec nous et reste avec nous partout où nous sommes. Comme a dit David, Ô Seigneur, pa retire lespri ou nan mwen. Renouvele en moi un cœur bien disposé. Pa retire lespri ou nan nou. Maten an, nou envite w, mes chers frères et sœurs, pou kapab réfléchi sur la parole de Dieu, qui pourra monter à la montagne du Seigneur, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint, hein, qui séjournera dans ses portes. Voilà, il a dit, celui qui a les mains innocentes et les cœurs purs, qui ne livre pas son âme au mensonge, qui ne jure pas pour tromper, ki pa fè sèman pou yo kapab genyen quelque chose, mais qui pratique la vérité, qui vit dans la justice de la droiture. Mes amis de la prière ce matin, que le Dieu de paix nous soit en aide, que Dieu nous aide ce matin, que Dieu nous aide, car nous n'avons pas vraiment la force de vivre de la justice et de la droiture, car nous sommes charnels, nous sommes pécheurs. L'auteur a bien dit, ma mère m'a conçu dans le péché, je suis né dans l'iniquité. Ah, mais, quoi que ça, Dieu veut que nous pratiquions la vérité. Mes amis de la prière, je vous invite ce matin pou nou kapab ansanm lapriyè Bondye. Nous allons prier pour les malades, nous allons prier pour ceux qui sont découragés, pour ceux qui sont éloignés de Dieu et pour ceux aussi qui sont aussi attachés à Dieu. Pour ceux qui sont prêts, prions le Seigneur ce matin. Le roi des rois, le Rosh de l'univers, le grand Dieu, prions le Seigneur. Dieu d'amour, Dieu grand, Dieu fort, Dieu grande miséricorde, Dieu puissant, ce matin, je vous dis merci infiniment d'une façon suprêmement spéciale pour la grâce, la faveur, l'opportunité que vous avez accordée à nous de nous réveiller ce matin. Wi, Senyè, ou menm ki reveye nou, fè n kado pwisans ou, sekou, èd ou, Senyè, nou di w mèsi maten an pou gran gras sa ke w fè nou, pwoteje fanmi nou, pitit nou, pwoteje madanm nou, pwoteje ministè nou, pwoteje zanmi nou yo, frè nou yo, vwazen nou yo, tout moun k ap tande n maten an, ou pwoteje yo, Senyè, nou di w mèsi, Senyè. Men n leve yo ba ou maten an, nou mande pou gras ou kapab kouvri yo, ou kapab rete pou yo pi fò ke yon parapli, Senyè, nan moman lapli an, nan moman tanpèt lan, nan moman tanpri, Senyè, kache nou anba zèl ou e pwoteje nou maten an. Nou di w mèsi, Senyè, paske w toujou fè sa, ou pwoteje n lè n dòmi. Pawòl ou di ou konn lè n sòti, lè n antre, ou konn lè n chita, lè n kanpe, ou konnen, Pè damou, tout sa ki ap boulvèse nou. Ou konnen tous nos problèmes, nos difficultés. Ou konnen limit nou, ou konnen les barrières, les bornes. Mais par le nom de Jésus-Christ, ce matin, je vous dis merci, Seigneur, car vous êtes un protecteur pour nous, un protecteur, un refuge, un consolateur, une délivrance, un libérateur. Vous êtes toujours là avec nous partout où nous sommes. Je vous dis merci ce matin pour cette belle opportunité. Un grand merci de nous avoir protégés, gardés, Seigneur. Je vous présente ce matin tout moun k ap tande nou, nou prezante yo ba ou maten an. Sa yo ki malad, sè Nadine, e tout lòt ki malad nan kò fizik yo, nan san yo, nan po yo maten an, nou reklame la pirifikasyon, nou reklame la sanktifikasyon, nou reklame la gerizon, nou reklame la liberasyon, nou reklame la delivrans. Wi, se ou ki bay gerizon, se ou ki bay delivrans, se ou ki bay liberasyon. Libere, Senyè, tout sa yo ki anchennen. Kase chenn nan, lage tout sa yo ki mare. O non de Jezi Kris, nou reklame se pou yo lage maten an. Nou reklame se pou chenn nan kase maten an. Nou reklame se pou yo geri maten an e pou tout maladi restore. Pa pouvwa Sentespri an, Senyè, geri lè malad. O, genyen k ap soufri pandan plizyè jou, pandan plizyè ane, plizyè semèn, plizyè mwa. Men jodi an, Senyè, nou reklame la gerizon pou sa yo gen chans tande nou maten an. Geri yo o non de Jezi Kris. Geri yo pou nou, Senyè. Restore sante yo, repare sante yo, rekonstwi yo, Senyè. Sa k dekouraje, n ap mande w akonpanye yo, Pè. Sa yo ki san sekirite, kache yo anba zèl ou, paske ou di, ou se pwotektè nou, ou se refij nou, Senyè. Tanpri, Senyè, maten an, nou reklame èd ou. Nou reklame sekou, nou reklame gerizon, nou reklame ke nos frères et sœurs kapab osi adore ou aujourd'hui. Jan yo te ale an jwa, yo va retounen de la jwa, paske ou se Dieu de paix, Dieu de joie, Dieu de grande miséricorde. Nou reklame lajwa, nou reklame lapè, nou reklame lasante e la gerizon, Senyè. Benise nou, gade nou, pwoteje nou. Nou konte sou ou, Bondye, w ap fè plis ke sa ke nou mande, paske ou se Dye ki gran, Dye ki fò, Dye ki adorab, ki admirab. Dans le nom de Jésus, nou priye maten an, nou reklame la prezans de Dieu, nou reklame le secours de l'Éternel, nou reklame le secours de Dieu. Reste demeure avec nous. Benise nou, pwoteje nou, gade nou, Senyè. Que l'Esprit de Dieu soit avec nous, que l'Esprit de Dieu nous surveille, que l'Esprit de Dieu nous protège, que l'Esprit de Dieu nous guérisse ce matin, dans le nom de Jésus. Oh, tanpri, Senyè, beni frè nou yo, beni sè nou yo. Sa ki nan prizon san koz, sa ki dekouraje, sa ki malad, sa ki entène sou kabann lopital, sa yo ki ap plenyen, ki pèdi paran yo, manman yo, pitit yo, frè, sè yo, mari yo, madanm yo, Bondye, nou renmèt tout nan men w maten an. Reklame, tanpri, Senyè, nan mizèrikòd, delivrans, Senyè. Oh, viv la delivrans, viv lapè e viv la gerizon pa pouvwa Sentespri ki gen tout pouvwa. Beni nou maten an, ke Lespri w sot avèk nou, ke gras ou avèk nou. Pwoteje, gade, dans le nom de Jésus-Christ. Ke lapè, ke lagras, ke la grande protection, la grande puissance, la grande bénédiction du Seigneur reste et demeure avec vous. Et soyez bénis, protégés, gardés par la grande puissance du Saint-Esprit. Bondye avèk ou. Bonjour, bonne journée.